Sonje menm. Yo, yon ti bagay y ap fè devan la bay sa pou manje. Yo, m grangou la bay sa. Kòman sa vle m al devan, m al achte kèk grenn pou manje menm. Pa gen pwoblèm. Ale. M gon de twa santim nan pòch mwen la menm. Ap pase. Ou ale? M ale menm. Ann nou ale, mache. Yo, sa se. Ou konnen. Kot kòb la, ban m kòb la. Bon, mèt tounen. Ki jan m tounen? Mèt tounen. Bon, yon dèt pral achte yon bagay ou di m tounen. Tounen lakay m, ou pa tande sa m di a, kòmsi sa m di a ou pa tande l, ou pa kapte l nan tèt ou. Tounen lakay. An konsa bagay yo ye? Tounen lakay. An m pa t konn si se yon vòlè m te pran la menm.